Kapasite, mwayen pou l planifye yon tèl krim. Sepandan, patwon Badio te gen kapasite. Ariel te gen kapasite, sa k fè Ariel te nan otèl Montana pou l te ka kowòdone asasina Jovenel Moïse. Lè l di Badio pa gen kapasite sa, se paske l konnen l pa t transmèt kapasite sa bay Badio. Ariel gen kapasite pou l planifye asasina Jovenel Moïse. Se ke li chita nan otèl la, li planifye. Mentnan, polis, lapolis ki la a, lajistis ki la a, gouvènman sa ki la a, apati de tout revelasyon sa yo k fèt la, e sa nou te konnen deja, nou di, nou te toujou manifeste enkyetid nou pa rapò avèk kesyon jistis Jovenel la. Sèl sa k ba nou fòs nou menm, nou konnen lwil masketi pa brile pou gremesi, nou konnen gen de, o pwennvi mistik, gen de travay k ap fèt pou nou jwenn moun ki touye Jovenel yo. Dayè nou konnen gen moun ki dwa pa kwè, men m konnen gen nèg ki ann Ayiti ki konn fè espedisyon voye lage moun nan prizon aletranje. Sa vle di, Kosmos la, espri, lapriyè, moun k ap priye, moun k ap limen balèn, moun k ap limen bouji, moun k ap mete lwil, k ap brile lwil masketi, sa yo pa konn brile pou gremesi. W ap jwenn gen nèg ki kache k ap gen pou soti kote yo soti a pou yo arete. Y ap arete yo. Ou wè bagay la tèlman ap avanse. Malgre enplikasyon gouvènman ameriken nan asasina Jovenel Moïse, yo pa ka rete inaktif. Paske, fò nou pa konprann ke asasina Jovenel Moïse sèlman fèt avèk Ayisyen. Pa gen okenn bandi, ni oligachi k ka pran inisyativ touye yon prezidan ann Ayiti san laval dèzetazini Damerik, san la patisipasyon dirèk la CIA. Ok, fò nou klè nan sa. Pa bliye te gen 60 kongresmann ameriken ke Reginald Boulos t al jwenn pou te konsyantize yo sou kesyon tranzisyon. Pou te konsyantize yo pou tranzisyon, se paske yo te konnen gon bagay ki pral pase ann Ayiti. Sa vle di, pa gen okenn bagay ki kapab fèt san la patisipasyon Lèzetazini. Dezyèm eleman ki enpòtan nan asasina Jovenel Moïse la, se le Core Group. Le Core Group a bel e byen patisipe, kosyone e bay aval nan asasina Jovenel Moïse la. Paske Jovenel, nan sitiyasyon l te ye a, li pa t ap pa rele le Core Group pou di li an danje. Sa vle di, tout moun sa yo, se de moun yo, sèl sa nou konnen, se espri, se lapriyè, se batay ke n ap mennen an, to ou ta, ki pral abouti a yon veritab jijman, yon pwosè pou Jovenel Moïse. Men, m pa pral kouri dèyè Badio pandan Ariel premye minis. M pa pral kouri dèyè Badio pandan Ariel premye minis. M pa pral kouri dèyè Badio pandan Frantz Elbé toujou premye, toujou direktè jeneral lapolis. M pa pral kouri dèyè Badio pandan Léon Charles toujou li menm nan, kòman dirèj, OEA. Nan OEA. Sa vle di, machin ki tiye Jovenel la, se pa yon senp machin. Badio, nèg sa yo se de senp egzekitan. Kolonbyen yo se mwen, se Ayisyen ki al chèche yo. Yo poko janm pale de moun ki finanse krim nan. Eleman dja pale de 130 mil, alòske yo konnen kòb ki, daprè tout enfòmasyon ki disponib, gen plis pase 20 milyon dola ki mete pou touye Jovenel. Ebyen, sa vle di, pou mwen, e pa 30 milyon, e pa 30 mil dola pou nou al chèche, pou nou al chèche veritab machin ki mennen asasina sa. Paske yo pa touye Jovenel paske l t ap chèche manje pou pitit li, yo tiye Jovenel paske Jovenel te anbrase yon kòz pou pèp ayisyen an ke jodi a pèp ayisyen abandone bay kriminèl yo.